Ansanm avèk tout moun ki toujou branche emisyon e Daniel Holy Ministry. Mwen di bonswa tout moun ki ap gade emisyon sa nan aprè midi. E yè swa, nou te nan jaden Église de Dieu de Bon Repos, kote ke nou t ap asiste konsè ke yo te genyen, bèl aktivite ke yo te genyen, e nan L'église de Dieu de Bon Repos. Nou t ap asiste Faveur Divine, enben, ki t ap bay yon prestasyon ki te hors pair, yon prestasyon ki te vrèman E jan m di w la, te gen ankò nan konsè la, òkès Christophile, ki fè yon bagay remakab. Òkès Christophile te reponn o randevou, e foul la, li te reponn ansanm avèk òkès Christophile, menm jan ke yo konn abitye fè l. E ou menm ki pa t ale, m ap pèmèt ou viv sa a an imaj. E san ke nou pa bliye Jetro the Preachers ki te la nan aktivite a tou. Jetro the Preachers te chante plizyè mizik ansanm avèk The Preachers, paske se tou lè de te la, an reyalite se tou lè de te la, se Jetro the Preachers epi gwoup The Preachers ki te la, e monchè, e se te yon bèl anbyans kote ke Jetro te konplètman konekte ansanm avèk piblik la. Monchè, se te yon bèl bagay, e kote ke Jetro t ap preche pandan prestasyon l lan, e Bondye li menm te desann, e Bondye te desann, tout piblik la te aktive, tout piblik la te konekte ansanm avèk Jetro the Preachers, e fò m di w ke Jetro the Preachers, an reyalite Jetro the Preachers te konplètman, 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 konplètman ekstraòdinè. E nou di Bondye mèsi, paske Bondye pèmèt ke aktivite a li byen kòmanse e li te byen fini. E deja, ou menm ki ap gade emisyon an, nou di w ke pa bliye like li, pa bliye share emisyon an, e pa bliye abòne, abòne ansanm avèk Daniel Jacquet. Chèn nan, se chèn YouTube Daniel Holy Ministry. Nou ba w randevou pou yon lòt emisyon ki pi bèl, ki pi bèl toujou. Bondye beni w.